Òganizasyon politik Fanmi Lavalas kore pèp ayisyen an ki di sistèm nan bout e ki mande yon egzekitif ak yon gouvènman sali piblik. Poukisa sali piblik? Nou tout dakò ke 3 pouvwa leta yo efondre. Se kòripsyon, krim òganize, enpinite, vòl, piyaj, esklizyon sosyal, lamizè ak dezespwa k ap taye banda. Egzekitif la, jidisyè a ak lejislatif la, yo tout fè youn pou toupizi pèp ayisyen an. Popilasyon an pa gen okenn konfyans nan leta sa a. Se pou sa, nan yon dokiman ke òganizasyon politik Fanmi Lavalas te mete deyò nan dat 15 novanm 2018, aprè demisyon enkilpe Jovenel Moïse ki te sòti nan koudeta elektoral la, enbyen se yon egzekitif ak yon gouvènman sali piblik ki va fè tranzisyon an. Men, ak kiyès tranzisyon sa a va fèt? Li va fèt ak moun onèt, kredib, paske genyen nan peyi a, ki kwè nan transparans, nan lit kont eksklizyon sosyal ak kòripsyon, ki kwè nan yon lòt fòm gouvènans, ki va retabli konfyans ant pèp la ak Leta. An nou gade ansanm kèk bagay tranzisyon sa a va fè. Tranzisyon an ak yon fèy de wout byen klè, byen trase, va amelyore kondisyon lavi popilasyon an nan fason n pral jere byen Leta. Va kreye kondisyon pou pwosè Petwokaribe a fèt. Va òganize vrè dyalòg nasyonal la. Va revize lwa elektoral la pou kapab genyen bon jan eleksyon andedan peyi a. Va mete sou pye yon asanble konstitiyant. Donk, tranzisyon an va poze baz pou nou mache al jwenn nouvo sistèm ke nou tout Ayisyen reve a. Yon sistèm k ap chita sou jistis sosyal, transparans ak patisipasyon, kote p ap gen eksklizyon sosyal ankò. Nou pral envesti nan moun pou tout moun viv tankou moun paske tout moun se moun. E jan lidè istorik pèp ayisyen an, Doktè Jean Bertrand Aristide toujou di l, si n pa sove dignite n, dignite n ap sove kite n. Yon sèl nou fèb, ansanm nou fò, ansanm ansanm nou se Lavalas.